Alvin nigga. BYK Big Man. Vit nigga. Katlas Production. Satourit.com. Rose Lingerie. Mala Makeup. Toutan gen kou, ou mèt kwè m frè m ap toujou gen koze. Toutan gen sèvo, ou mèt kwè m frè m ap toujou gen panse. Toutan gen fistrasyon pou vanite, ap toujou gen kopye. E toutan gen enstriman, sè si ap toujou gen danse, danse menm. Se yon bouyon tandans mizikal, enfòmasyon sou atis ak aktivite kiltirèl yo. Anben, se konsa m di nou tout bonswa, yon gran bonswa. Se ribrik pa w la ki antre lakay ou, ki se Talan Dekouvè, Talan Dekouvè ki pase anndan emisyon Kafou Kilti. Anben, jodi a la nou gen avèk nou la F Ronald, se yon bèl rapè, m ap pèmèt nou dekouvri F Ronald ou lakay ou. Prezantasyon deja a gran piblik la, hein, F Ronald. Bonswa, bonswa a chak grenn moun ki la. Non pa m se François Ronaldy, F Ronald Vinèg, e yon jèn rapè, slamè, powèt, e dizè, tou sa, de prezantasyon ki pase. E jodi a se yon imans plezi pou m prezan avèk nou nan emisyon an. E m ap salye prezans chak grenn nan nou. E chak grenn nan nou ki kwè nan jèn, k ap sipòte jèn, e ki menm jan avè m, m di nou yon gwo kout chapo m mete devan nou epi, e ou konnen, n ap kenbe. F Ronald, anben nou tou pati wi la. Alò, ou di non pa w, non atis ou ki se F Ronald, F Ronald Vinèg. Poukisa non sa, F Ronald Vinèg, ki bò l soti? F Ronald la, F Ronald la, F la se pou François, Ronald la se non pa m. Epi Vinèg la se yon gwoup m te ye, but yon gwoup m te fonde avèk yon lòt patnè. Epi patnè a pa la, l ap viv Sendomeng kounya. M still kenbe non an, m tou mete non an nan non atis la ki se Vinèg. F Ronald, lè w di vinèg, èske w kapab un peu ban nou definisyon mo sa, epi di nou depi kilè w kòmanse nan mouvman rap? Vinèg la soti nan orijin rap ki se rap ki vle di rhythm pwezi, men pa kont ideyoloji a se te li te kreye nan objektif pou fè pale, fè pase raj yo nan stil revolisyon. Donk nou di vinèg paske nou fè depi se rapè w ye, ou fè vwa ap goumen pou aksepte w, gon lit w ap mennen. Donk nou gon lit, nou gon sistèm nou bezwen chavire pou yo ka aksepte n. E nou pran non an konsa e la vinèg la soti. E m ap rap depi 2012 e avan sa m te konn ekri, m te konn fè slam, m te konn di tèks, men aprè m t al nan yon maryaj, te gon ti fristal ki t ap fèt epi yon patnè ki rele Peter Show ki te konn fè rap deja epi m ap fristal a misye, misye di yo, piti ou kapab wi, ann fè yon gwoup. Depi lò m kòmanse rap. E aktyèlman la, F Ronald an solo oubyen an gwoup? E pou le moman m ka di w sa, e m an solo kounya paske m pou kò m, paske nèg ki t ap fonksyone avè m nan li pa la. Men pa kont m pa t janm vize yon atis solo. E ou ka di F Ronald an solo kounya. Si kounya la menm nou ta vle rive nan package F Ronald, konbyen mizik n ap jwenn? M plen mizik, m plen mizik nan repètwa mwen. Panse li ka yon 13 yo. E m panse sa, m ka yon 13 mizik nan repètwa mwen. San ou, ki valè m, lanmou manman, se ou se mwen, istwa m tris, e yon chans pou peyi m, grand merci à vous, e m pa twò sonje, m pa twò sonje tit yo non. Pou m site sa yo sèlman. 13 mizik an solo ou an gwoup epi e mò trè hard man. So ou rèd nan mizik ou yo man. Ki rapè ki modèl ou nan mouvman sa? M gen sèlman 2 mizik an solo ki se Grand merci à vous epi Istwa m tris la. Apre sa, tout rès yo se a Vinèg m fè l avèk yon lòt gwoup. Epi mizik an kolaborasyon. E ki rapè m gen kòm modèl? M pa gen rapè kòm modèl non, m pa gen rapè kòm modèl. M just renmen tout rapè ki vize tèks dabò, ki kwè nan rap epi ki konn poukisa y ap rape a. M plen atis ke m renmen. E chak atis m gon rezon ki fè m renmen yo. Tankou m renmen Fantom, m renmen enèji Fantom, m renmen kouraj Fantom, tankou D-fi, m renmen plim D-fi, avèk Kenny First, m renmen l tou. E Blazy Matic, m renmen nèg sa yo. Men m plis tande nèg k ap fè rap avèk vrè definisyon l, ki se rhythm poésie. M renmen nèg ki vize tèks dabò, apre sa, lòt bagay yo. E stil nèg sa yo m tande. Men pa kont m renmen tout rapè. Depi nèg la fight pou mouvman paske rap m renmen, m renmen l. F Ronald men, so, souvan lè jèn nan se rapè oubyen li antre nan mouvman rap, se toujou grès kochon an ki kwit kochon an. E pou ou, kijan sa ye? Èske ou gon staff k ap jere w? Ki bò ou reprezante menm, ki blòk ou reprezante nan rap? E èske Ronald viv de rap? M kapab di non. Paske kijan m fonksyone mwen menm? Se m ba w sèvis antanke yon atis, antanke yon patnè, epi lè m bezwen sèvis pa w tou, m jwenn li. E pi gwo kab, pi gwo kòb, eskize, pi gwo kòb m fè nan rap, m kwè se 1000 dola lè sa n t al jwe yon pwogram. Menm Ariane e avèk Vinèg kòm pi gwo kòb m fè. E nou pa viv de rap. Èske Ronald gon staff k ap jere l? M pa kwè. M pa kwè Ronald gon staff k ap jere l. Ronald gen just gen kèk patnè ki ba l kout men, tankou Kenny A, tankou PYK, tankou tan dot nèg ki ba l kout men, sa k pa ka bay kout men nan yon sans oubyen yon lòt, just swiv li. Men Ronald pa gon staff k ap jere l. Epi Ronald pa reprezante yon blòk, Ronald pa reprezante yon blòk, Ronald reprezante rap kreyòl. Paske m prezante m pa prezante m kòm yon blòk, m prezante m kòm yon rapè. Wè sa m di w la? Men m soti nan blòk Fontamara, m gon team ki rele The Moon Paradox ki nan do m, men se pa reprezante m reprezante. Wè sa m di w la? F Ronald, pa rapò a moun ki tande mizik ou, kijan w santi w? Èske w santi travay la fèt? Kijan feedback la ye? Fanmi w, zanmi w, kijan yo wè w nan mouvman rap? A vrè di, m se yon atis ki pa twò popilè ke sa. E sou Facebook la, kòman akeyi m? M panse se menm moun ki konnen m yo, ki toujou ban m love la nan yon sans oubyen yon lòt. Wè sa m di w la? E sitou sou dènye mizik m te gen pou m fè a, m te wè pataj yo te enòm, m te wè like yo te enòm. E m panse, pou moman yo nan nivo yo, m nan nivo m tou. Wè sa m di w la? Akèy la, m aksepte l. Kijan fanmi m, zanmi m wè m nan rap la? Yo toujou wè m se yon bout atis, koz manke peyi, manke moun ki pou ankadre jèn, e sa k fè m pa fè yon gwo hit, yon gwo ekla nan peyi a toujou. Se yo toujou panse l konsa. Dayè, chak moun ki tande m, yo di m sa, kòmsi tande tèks mwen, tande m k ap rape di sa. E m vin fini pa aksepte li, kwè nan sa yo di a, byenke m konnen chak moun gon etwal, gon lè pou l briye. N ap just pasyan. F Ronald man, so m wè ou se yon nèg ki travay anpil, 13 mizik swa an solo oubyen an gwoup. E ki bò motivasyon sa soti, sous enspirasyon w, ki bò sa soti menm? Kote m jwenn enspirasyon? M pa ka di m jwenn enspirasyon yon kote, paske enspirasyon se yon bagay m twouve ki natirèl, li mache ak tout, avèk an moman, li mache ak moman, anviwònman, tout kote ou ye, kèlkeswa sa w ap fè, ou ka jwenn enspirasyon, il suffit ke li sot anndan w. M panse ke enspirasyon se yon bagay natirèl li ye, pa gon kote, pa gon andwa fiks ke m ka jwenn enspirasyon, pa gon lè egzak ke enspirasyon an ka vini. Wè sa m di w la? Lè l vini, l vini, epi lè l vini, nou pwofite. Alò, F Ronald, nou sanse rive nan fen. Si gon bagay ou ta renmen ajoute, yon bagay ke ou estime ke nou pa di w, ou ka toujou ajoute l epi tou reponn li menm. Kesyon nou pa poze, m panse se ki fason yo ka jwenn yon piblik oubyen yon moun kèlkonk ka rete an kontak avèk F Ronald Vinèg. M panse sou Facebook nou ka just klike Ronald François, n ap jwenn mwen. M panse kòm paj, n ap just klike Vinèg, ki se Vi Nèg, Vi avèk espas nèg, e n ap retwouve m ankò. M panse sou Instagram, nou ka just klike Vinèg Ronald François 2019. Abòne nou avè m, n ap jwenn mwen. M panse sou WhatsApp se 47 22 69 70. Note byen, apa de mesaj oubyen yon voice, m ka resevwa, m p ap pran apèl. E se sa, se tou sa ankò. Pou tout lòt moun k ap tande m oubyen petèt ki ta renmen gen mizik mwen, e al sou YouTube, e al sou SoundCloud, tankou dènye mizik nou fè a ki se Danse. Danse, epi klike Ronald François, w ap jwenn li, tou sa. M panse se te sa. Si gen lòt bagay pou n di, n a gen posiblite pou n redi yo ankò. Alò, F Ronald, kesyon sa m te vle kite pou nou fini, yon fason pou moun yo kapab kapte enfòmasyon w ap bay, pou yo kapab jwenn èv ou yo. Bon, kòm ou reponn li, e yon mesaj, kite yon mesaj pou tout moun ki nan rap oubyen tout jèn ki ta renmen fè rap, men yon mesaj ou ta kab kite pou yo, kisa l t ap ye? Mesaj mwen pou tout moun k ap tande rap, ou pou tout moun k ap fè rap. E nou nan tandans ki plis neglije a. Donk mande nou anpil fòs, anpil kouraj pou sa n ap fè a. Dezyèmman, pou n gen lanmou nan sa n ap fè a. Dayè tou, pa gen anyen w ap fè, w fè l san lanmou w p reyisi ladan. Se fè gen lanmou pou sa w fè a. E anplis tou, pa antre, nèg ki ap fè, ki fèk ap fè rap, pa antre nan rap pou w just gon popilarite. Antre nan rap paske w santi w gen lanmou pou sa w fè a. Paske rap pa yon bagay kèlkonk. Rap pa tankou rabòday. Se pa neglije m neglije l non, rap pa tankou rabòday. Rap se tout yon istwa. Rap se tout yon vi. Rap se tout sa w santi w ap degaje. Rap pa nenpòt bagay. Pa antre nan rap jis pou w jwenn popilarite. Antre nan rap paske w renmen rap, paske w anvi fè rap, paske w sanble ak sa. E sa. E pou tout atis k ap vini yo. Donk, pasyan nan sa n ap fè a. M panse ke si n gen pou n rive, n ap rive. Si n ap still ret underground, n ap ret underground. Paske, byen ke yo toujou di chak moun gon jou, men gen moun ki mouri san yo pa konn jou a. Donk, m konseye nou pasyan epi gen lanmou pou sa n ap fè a, epi kenbe tight. Epi nèg ki vize fè bif yo, anvan n fè bif avèk yon lòt MC, bif tèt nou dabò, met tèt nou anfas tèt nou pou n bif li. Evite bif lòt MC, paske afòs ke n ap bif yon lòt MC, nou sanse fanatik li. Donk, m swete nou fanatik tèt nou pito bif tèt nou epi pa aksepte ke nou fò. Goumen, goumen, tank y ap di n fò travay pi plis. Travay pi plis pou n vin pi fò, paske afòs ke y ap di n fò, se travay, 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 paske pa gen moun ki fò vre. Tout tank w ap fò, se tant ou dwe sipase sa w ye a. Se ou dwe rete yon lit san fen, nan yon lit san fen ak pwòp ou menm. Se sa kòm mesaj m gen pou nou. Epi, m te kontan avèk nou, nan yon pwochèn emisyon, m panse n ap gen chans genyen m, paske m gen 2 track ki nan wout k ap vini, e m panse n ap fè nou pa de sa, n ap gen pou n genyen m ankò. Epi, mèsi, respè pou ou Charly, patnè m, frè m. Epi respè pou tout moun k ap tande m, rete pozitif, pa bliye lave men nou, swiv konsèy ijyenik yo, wè sa m di nou, kenbe, kenbe, kenbe vi nou. Pi gwo lit nou gen kounye a la se rete an vi epi respè. Mèsi F Ronald, staff Kafou Kilti remèsye w, Talan Dekouvè se espas tout jèn talan. E deja mwen m di w siksè, bon travay men pa kanpe la, ou gen anpil talan. E deja, konsèy ou bay yo, m panse gen anpil jèn la ki pral mete yo an aplikasyon. E se deja le tan pou nou fè pase yon grenn mizik ou konnen ou chaje anpil mizik, anpil bèl tèks. E nou fè chwa de youn pou pèmèt gran piblik k ap tande entèvyou sa enjoy. E m ap di mèsi a tout moun ki te chwazi tande m. Randevou avèk yon lòt bèl atis nan emisyon Kafou Kilti. F Ronald Vinèg, BYK Big Man, Vinèg. Katlas Production. Satourhit.com. Rose Lingerie. La Make-up. Toutan gen kou ou mèt kwè m frè m ap toujou gen poze. Toutan gen sèvo ou mèt kwè m frè m ap toujou gen panse. Toutan gen fistrasyon pou vanite ap toujou gen kopye. E toutan gen enstriman sè si ap toujou gen danse danse menm si aprè dans tanbou lou pa okipe fatig danse danse w jouk li jou nan tout lakou nan tout kafou tankou moun fou tankou moun sou se chache wè kote rit la ap mennen w. Pase w de pase w de pase w de pase pou pase ak ot choz dan panse panse w k ap gide w k ap pouse w k ap fè w wè valè vo plis ke valè koz moun ou ye a pa gen pri pa vann diyite w san lè chabon dife fini la bay enpòtans an viv vag san vag vi just king nan yon bad vi just wi nan la street toujou prè pou tout taktik pa koute pyas nwa danse danse nan wout pa w. Si w ka danse vene danse. Si w ka bouje vene bouje. Si w ka ponpe vene ponpe ponpe. Danse, bouje, danse jan w vle. Si w ka danse vene danse. Si w ka bouje vene bouje. Si w ka ponpe vene ponpe ponpe. Danse, bouje, danse jan w vle. Plezi a kòmanse nan mwen l rive nan ren m met on zoukoutap. Jan l tranble dada l mete m sou gouyad. Tout strès ki nan mwen gentan sou gouday. Lespri m te panike m annik danse m gentan son cool guy. Ou kwaze pikan pèsòn ou tou kontre dans. Mwen vin kwaze le 8 aprè pou n pete on kontre dans. Bouki zumba, rap zouk konpa, PYK Tami an aswè a n pap ka konte dans ya. M pa jojo men m ka rive lve m danse beto. M di l ban m rabòday pou m danse geto. Fè ti pa chen, li fè ti pa chat. Lè li pandje devan m pozisyone m fè ti bèl ti djenm plezi toubadou vin danse plezi bout pa bout ti maye plezi toupatou vin alye plezi sou akou. Pa sou ploge deja m gentan plis ke kole. Vin chase fistrasyon tout vye panse ide koleri. PY! Si w ka danse vene danse. Si w ka bouje vene bouje. Si w ka ponpe vene ponpe ponpe. Danse,. danse. Si w ka bouje, vene bouje. Si w ka ponpe, vene ponpe, ponpe. Danse, bouje, danse jan w vle. Si w ka danse, vene danse. Si w ka bouje, vene bouje.